Nèg ap vin rele m an soudin. Men depi yon nèg ou bezwen negosye avè l, w ap negosye avèk tout blòk yo. Epi, pa voye anj, Senyè. Pa voye anj. Tout responsab ki bezwen pale avèk nou, w ap pran tout blòk yo. Yon reprezantan nan chak blòk pou pale avèk nou. Epi, e prezidan yo an pèsòn ki pou debake. Epi pou nou vin pale avè w. Pa voye anj, pa voye Sentespri, non. Non, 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 non. Pa voye sèvitè, non, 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 non. E nou menm ki pou deplase menm. Chak blòk, kote k pèdi deja yo, kote k poko pèdi yo. N a met tèt ansanm pou n al chita responsab sa yo. Pou n al kesyone yo. Pou n al mande yo sa fè avè nou. Men chwazi voye yon grenn moun ap rele m, yon de grenn moun ap vin di m, non, non, en en. M p ap pran nan pyèj. Apre, nou pral gen foli ofri m Mercedes Benz. Di m nou te ban m konbyen milyon, apre sa pou nou antrave m. Men m pwòp. Konsyans mwen pwòp, konsyans mwen anpè. Pa vin, pa prete devan m konsa menm. Hum hum, mesye, hum hum. N'y pense même pas. Nou bezwen pale, pa gen pwoblèm. Nou disponib e dispoze. N ap pran randevou chak 2 moun pa blòk. Pa zòn. Ke zòn nan pèdi deja ou pa. Epi pou n chita bò yon tab epi n ap diskite. An granmoun. Epi n di men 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 sa n pral fè. Pou n retire kò nou nan petren sa. E nou pa ka fè l konsa, nou p ap chita endividyèl. Pa kesyon. Ti repons ki bay anba a. Egare ki di, jiskaprezan pèp la poko wè kote l ye a. Se pa wè non pèp la poko wè kote l ye. Pèp la yon ti jan lach. Pèp la wè. Yon ti jan lach. Men jou delivrans lan la. Frè m kwè m. Jou delivrans lan la. Gon jou bèt jennen ap mòde e l ap mòde di. Nou bay tan. Nou bay tan. Anpil tan. Nou kriye, nou rele, nou jemi. Yo tande vwa nou. Nou fè tout bagay yo pasifik. Nou rete janti. Men gon jou k p ap jou. L ap chanje nan men yo. Kwè m. Paske nèg yo mechan, nèg yo p ap fè peyi. Men mwen pa nan politik ak pèsonn moun. Nou panse m se egare? Nou panse m pa ka pale? Gen bagay m pa ka foure pye m ladan l byen fon? Gen bagay m ka di. Lè m pral fè analiz pa m yo, dans les jours à venir, au fil du temps, m pral montre nou kiyès mwen ye, si m pa konprann politik ann Ayiti. La m ap denonse vòlè k ap maltrete nou, ki pa vle ba nou sekirite. M rete nan faz la. Men m ap montre nou kiyès mwen ye byen. Nou panse n ka egare moun? 1 an, nou pa regle anyen nan peyi a. Antouka mesye, lavi nou nan men nou, lavi pèp la nan men nou, e nou konn sa n ap fè avè l.